Istwa 8 mas, Jounen entènasyonal fanm yo. Jounen entènasyonal fanm yo, ki selebre chak ane 8 mas, soti nan batay ouvriye yo ak revandikasyon feminis yo nan kòmansman diznevyèm syèk la. Nan ane 1908, nan vil Nouyòk, plizyè milye fanm ki t ap travay nan faktori twal yo te manifeste pou mande pi bon kondisyon travay, salè jis ak dwa pou yo vote. Evenman sa a ki ta pral enspire Konferans Entènasyonal Fanm Sosyalis yo nan ane 1910 nan vil Kopenhage, kote Clara Zetkin, yon militan almand, te pwopoze pou yo fikse yon jou chak ane pou dwa fanm yo. Yo te aksepte ak lide sa a pou yo te fikse dat la, men malerezman sa pa t pran an kont. 8 mas te vin pran yon lòt sans espesyal nan ane 1917, lè fanm Larisi yo, ki t ap pwoteste kont lagè, povrete ak move kondisyon lavi yo, te debouche sou yon revolisyon nan fevriye menm ane sa a. Anba inisyativ Lenin, nan ane 1921, yo te deklare jou sa a kòm yon jounen espesyal pou fanm yo, sitou nan peyi sosyalis yo. Men, se nan lane 1997 Nasyonzini te ofisyalize 8 mas la kòm jounen entènasyonal dwa fanm yo, epi yo te envite tout peyi onore pwogrè sosyal, ekonomik, kiltirèl ak politik fanm yo pandan y ap sonje batay ki rete pou fèt pou dat sa. Evolisyon jounen entènasyonal yo atravè tan yo. Pandan ane yo, 8 mas te evolye soti nan yon jounen pwotestasyon tounen yon selebrasyon mondyal reyalizasyon fanm yo. Nan ane 1970 pou rive 1980 yo, jounen sa a te sèvi kòm yon platfòm pou mouvman dwa repwodiksyon, egalite salè, ak batay kont vyolans sou baz sèks. Se nan lane 1990 pou rive nan ane 2000 yo, mondyalizasyon ak emèjans rezo sosyal yo te pèmèt Jounen entènasyonal dwa fanm nan tounen yon evenman entènasyonal ki abòde divès tèm tankou edikasyon tifi yo, kesyon sante ak lidèchip fanm yo. Jounen jodi a, 8 mas se yon moman enpòtan pou evalye pwogrè yo fè, men tou se pou denonse inegalite ki toujou egziste yo. Pa egzanp, kanpay tankou MeToo ou oswa Ballington Park montre enpòtans jounen sa a kòm yon platfòm pou sansiblizasyon ak aksyon. Nan plizyè peyi, yo fè anpil pwogrè nan lalwa yo, men disparite yo toujou rete anpil, sitou kote fanm yo toujou trè limite. Jounen sa a, si nou ta lye li ak reyalite ke n ap viv nan evolisyon istwa li nan peyi Dayiti, ann Ayiti, istwa fanm yo make pa yon rezistans ekstraòdinè depi plizyè kalite defi. Fanm ayisyèn yo toujou jwe yon wòl enpòtan, kit se nan batay pou endepandans kote ewo tankou Sanite Belair ki te make listwa pèp ayisyen an, oswa nan mouvman sosyal ak politik modèn yo. Malgre sa, yo toujou ap fè fas ak gwo inegalite sou plan sosyal, ekonomik ak kiltirèl, aksè limite nan kesyon edikasyon, vyolans sou baz seksyèl ak enstabilite, katastwòf natirèl ki repete, ogmante feblès medam yo. Men, yon òganizasyon feminis lokal ak entènasyonal k ap travay di pou ankouraje fanm yo pran fòs. Anplis, yo plede pou egalite chans ak patisipasyon nan politik pwoteksyon kont tout abi. 8 mas, pou fanm ayisyèn yo, se pa sèlman yon jounen selebrasyon, men an patikilye, se yon jounen de revandikasyon pou yon sosyete ki jis ak ekitab. Se te Jean Lony Avril pou yon repòtaj espesyal sou Jounen entènasyonal dwa fanm yo pou Jounal Central Live.